FC Barcelone poko bay vag ak chanpyona espanyòl lan. Barcelone ki vle kontinye batay nan Liga. Ekip katalàn nan jodi an ki enpoze l avèk mannyè li bat ekip Getafe an 4 gòl a 0, yon ekip Getafe poutan ki t ap jwe yon bon foutbòl. Debi premyè peryòd lan, Getafe te bay enpresyon li kapab domine FC Barcelone e menm make gòl, men ekip katalàn nan ta pral pran kontwòl rankont lan avèk yon gòl de Raphinha. Avan n pale de kòman Barcelone genyen match lan, lèse m felisite Xavi pou 11 de depa e chanjman ke li fè anndan ekip Barcelone nan dènye tan sa yo. Ter Stegen te nan kan, nan defans Ronald Araujo ak Pau Cubarsí, Cancelo lateral goch, lateral dwa Jules Koundé. Men sa m t ap gade jodi a, m te plis wè Barcelone nan yon sistèm defans a 3, sou sa ke m te wè a, m te plis wè yon defans a 3, epi se sa m, pa moman l te parèt. E genyen, e mitan teren an te gen Frenkie de Jong, Christensen, Gundogan, devan Raphinha, Lewandowski ak Joao Félix. Ebyen, e Barcelone, jodi an, avèk Christensen anndan teren an, yon jwè ki plizoumwen kapab fè relè a ant defans lan, atak lan, ou ankò ki la nan djòb sal lan. E Christensen pèmèt aske de jwè kòm Gundogan e Frenkie de Jong genyen libète pou yo ale bay alan ofansif lan. Sa Xavi fè ki enteresan nan ekip lan, fò n raple ke jwè foutbòl sa Pedri e misye ki pa a 100 pou 100 fizikman, gen kèk tan la Pedri ki pa genyen bon kondisyon fizik, ebyen jodi an misye te sou ban. Gen tou Lamine Yamal ki te jwe plizyè match pandan Joao Félix te blese an, Raphinha te blese, se misye ki te titilè, ebyen Yamal te sou ban jodi an. Sa fè aske ekip lan li esoufle, jwè ki te jwe anpil yo pran yon ti tan de repo. Ebyen Barcelone fè yon gwo match taktikman, yon trè gwo match. Poukisa Barcelone fè yon gwo match? Se fason Barcelone eksplwate espas ekip Getafe a li kite nan do l. Dabitid, ekip yo ap jwe ak Barcelone, yo pa pè Barcelone, yo monte sou ekip Barcelone nan. Ebyen, Getafe ki t ap jwe ak yon blòk wo, li moute defans lan. Ebyen, Barcelone pwofite de sa, a chak fwa yo gen balon an, yo jwe long. Dayè, Barcelone pa t kapab fè balon an sikile. Wi, Barcelone te gen pozisyon de bal lan nan ansanm match lan, men se yon ekip Barcelone ki pa t kapab alaverite fè balon an sikile. Men piske Barcelone pa ka fè balon an sikile, foutbòl la pa jwe yon sèl jan, wi n kapab repwoche Xavi n di se pa bon nivo foutbòl lan, se pa foutbòl de pozisyon ke Barcelone ap jwe, pa tiki-taka, men enpòtan Barcelone genyen. Se yon ekip Barcelone ki te pwofite de espas li jwenn nan do ekip Getafe an. Dabò premye gòl lan se yon long pas de Koundé nan do defans lan pou Raphinha. Raphinha jwenn 3 balon konsa, li te kapab fè mye, men li make yon sèl gòl nan ventyèm minit. E dezyèm gòl lan, yon lòt long bal an pwofondè pou Christensen ki pral fè yon pas devan defans lan e pou devan kan an pou Joao Félix nan 53èm minit. Epi genyen Frenkie de Jong nan 61èm minit make twazyèm gòl la, katriyèm gòl Fermin Lopez. Raphinha fini l'homme du match, yon bon retou pou jwè brezilyen an. Xavi an konferans de près di ke li pa bay chanpyona a vag. Èske nou kapab kwè sou ekip Barcelone sa? M panse ke Barcelone li kapab goumen toujou. Dotan plis ke aktyèlman la se 5 pwen ki separe l de Real Madrid, piske Real Madrid poko jwe kont Football Club Séville. An ka de defèt, 5 pwen ap rete. Epi, Barcelone ka gen pou l jwe ak Real Madrid tou. Si Barcelone kapab genyen dinamik sa a pou l ap fè viktwa yo avèk repetisyon, sa kab rive ke Barcelone li batay ak Real Madrid pou tit de chanpyon an. Men li bonè, Real Madrid genyen plis regilarite nan chanpyona a. Barcelone jodi an ki jwe, li pa ankese gòl, se yon trè bon siy pou ekip FC Barcelone. M trè kontan ansanm avèk nou, abòne a chanèl YouTube e paj Facebook Show Info Sport, lage emisyon an tout kote.